yo kouche nan kabann a yo, moun yo mouri mezanmi. Hein? Sa bagay sa ye Jezi? Ti bonsonm mouri. M sot andeyò, m kite vye tè m andeyò. M vin lavil. Jezi! Fò pa ta moun menm pou sa pa ta fè w mal. Pou jan moun sa yo mouri la. Santèn konbyen moun mouri? Ah no. Mwen menm, afè koze gaz la, m te konn vann li lontan. M pa vann bagay sa ankò. M pa vann bagay sa ankò menm. On vye bagay. Hey! M sezi. Jezi. Jezi. Pa de moun ki mouri non. Nan traktè a pran moun, mete nan baskil ay tere, dezyèm site. Non klendèy. Bon, yon moun ki pa renmèt Jezi lavi w. Hein? Sa wap fè toujou? Non klendèy. 10 è diswa moun yo la, 11 è yo la, nan minwi pou 1 è, tout moun disparèt. Pandan m lakay la m tande bagay la fè bon esplozyon fè. Pa de moun ki mouri. Haa nan koze gaz sa, se vre gaz la bon se vre. Men yon moun kap chita achte gaz mete lakay, li pa bon. Son bagay ki frajil li ye. Hein? Ayayay, sa fèm mal, sa fèm mal. Sa tris. Sa tris. Gen yon ti gaz anndan. Bon mwen, mete lakay. Bonswa tonton Karilis. Bonswa blofay. Bay de a dlo? Bay de yon ti gaz. Kisa genyen? Gaz. Ou pa fout bile tèt? Ou pa gen sak pase? E pa de moun ki mouri la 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 nan ou Samaria non. Se vre tonton? Yon kout nèg ki eklate. E pa de moun ki mouri non. Ou bay de a gaz. Poko koze. Oh mezanmi. Ban fout de gaz la fout. Degaj kò devan m la pou moun ki fout mouri la. Sa pa koze vye gaz. Koze gaz yo la. M pa de gaz. Se konn nou pa konnen. M te ka manke tchwe nonm nan la. Moun mouri. A pa m de gaz. Se Tonton Carles ki la ansanm avèk nou jodi a, nou santi nou kontan e ki se premye envite ke nou gen nan show a. E envite sa ke nou gen nan show a nou konnen li fè anpil aktyalite sitou sou YouTube. M panse ke fanatik yo pral live pou yo tande Tonton Carles ki pral pale avè yo. Akonpanye de frè Jimmy ki ansanm avèk li tou, m panse ke kap fè fanatik mwen yo byen e ki pat nan studio an jodi a. M panse m pral fè nou viv sa. Mèsi. Mwen santi m kontan ankò avèk nou fans yo, mwen te deja di nou sa ke Tonton Kaylis avèk nou, e kounye a la mwen gen Tonton Kaylis ansanm avèk nou, avèk Frè Jimmy. E Tonton Kaylis, on gwo bonswa a ou menm, Frè Jimmy, on gwo bonswa a ou menm. Nou santi m kontan paske ou la ansanm avèk nou, m konnen ou fè anpil aktyalite sou YouTube. E m konnen gen yon sèn ki pase Kap Ayisyen, sa vrèman chokan, m te jis rele w nan emisyon pou ke ou te bay nou opinyon pa w antanke atis k ap fè hit sou YouTube lan. Konnen ke wap fè anpil mache, anpil pale de ou sou YouTube lan, m oblije mete w an dirèk avèk popilasyon pou di sa ke w panse selon sa k pase a. Kòman w resanti w pa rapò ensidan sa ki pase la, prè de 2 zè di maten, e se yè an sa pase, e pou ouvri jodi an, e sa pase bò 2 zè di maten, kòman w resanti w? Bay avi pa w avèk fanatik ou yo selon sa k pase a. Donk, mwen salye animatè pa m e mwen salye oditè, oditris mwen yo, fans mwen yo tou. E donk sa vrèman touche m, sa vrèman touche m, donk mwen vini nan radyo a jodi an, donk e pa mwen ki ta va vini, mwen paske m pa santi m vrèman, donk pou sa pa ta va touche w, fò w pa ta va yon imen, donk pou wè moun nan kouche nan kabann li, donk ou tande yo di moun nan mouri, e pa e moun ki mouri, ou wè sa m di w la, yon santèn de moun ki mouri, donk sa vrèman touche m paske se Okap Ayisyen, donk mwen menm se yon kapwa, e se yon kapwa. E son kapwa mye, sa pa ka pa touche m. E m kapab di nou mwen gen yon envite la ansanm avè nou ankò tou se Jimmy Désir alyas Blofay. Donk Jimmy ap pale avèk. Donk pou mwen menm, mwen santi sa vrèman touche m paske se ayisyen parèy tout moun yo m ye tou, li te kapab mwen menm. Pandan m kouche an aswè, m te ka dòmi m pa leve tou, menm jan moun yo menm yo arive dòmi. Yo pa leve demen si Dye ve, petèt yo chak te gen yon pwojè pou demen si Dye ve. Ebyen, tout moun k ap koute m yo, yo tou m ta renmen tou nou remèt Bondye lavi nou, paske se sa ke Bondye li menm li vle pou chak moun remèt Bondye lavi yo. Paske nou pa konnen a ki lè nou ka dòmi, E nou ka dòmi, nou pa leve demen si Dye ve. Sa fè fòk ke nou menm nou remèt Bondye lavi nou. Sa vle di la, se sa ke m te kapab di pa rapò sa k pase a. Bon, mwen santi m kontan paske m te gen nou nan studio ansanm avèk mwen. E m ka di nou sa sensèman, mwen kontan anpil paske m konnen nou fè anpil pale de nou. Se tout Toto Kailis. M panse se sa, pa vre? Wi, se sa. Bon, ok, pandan m rive sou pwen sa a, m kontan paske n ap pataje ide yo vre, nou konnen sèn yo lou. Men, selon ou menm, kisa ou gen kòm pwojè pou Toto Kailis, pou fanatik yo tou, pou yo kapab. Donk, m kapab di fanatik yo, donk yo pa bezwen pè. Donk, nou gen yon pwojè la ki an kou. Ok. Ou konprann? Pa twò lontan, nou pral lage l la. Donk, mwen menm sa vrèman touche m, m poko gen ase de kapasite pou m kapab kanpe, ou wè sa m di la, rezistans. Donk, pou m kapab fè yon videyo nan moman. Men kanmenm, ou konnen omaj la, nou pa ka pa rann dènye omaj a fanmi moun yo ki mouri a. Donk, e sa ke nou ta va di kòm konsèy tou, se vre gaz la enpòtan. Mwen konnen gaz la enpòtan. San gaz la, yon veyikil pa ka mache. Mwen konprann. Men tou, e gaz la vrèman, vrèman, m kapab di gaz la vrèman danjre. Danjre paske yon galon gaz ka boule anpil kay. Sa ka fè anpil dega. Anpil dega, wè sa m di w la, sa vle di, se vre gaz la bon pou nou fè ti kòb, men pa bliye tou se vi ke nou, vi pa nou an je tou. Donk sa vrèman te touche m, donk jiska prezan m la, donk m kapab di w, m pa santi m fin alèz menm. Nòmal, ok. Men dènye kesyon pou nou fini ansanm avè w, ou konnen sa te parèt biza paske ou konnen e pandan konntenè a tonbe epi nou vin ap aprann ke se yon gwoup moun ki ale avè mato ap pike pou yo pran gaz e nou vin wè ravaj ki vin fèt, kantite kay, prè de 40 kay boule san konte kantite moun nan 60, 63 epi moun ki te mouri sou lechan griye e te gen 15 ki mouri lopital. Sa vle di ou ka eseye konprann, e kantite prè de 60 on bagay konsa ankò ki brile, sa vrèman fè raj pou kap ayisyen an, selon sa kap fè. Ki mesaj ou ta renmen voye bay leta a menm an swa, oubyen otorite yo, pou ke yo ta pran an chaj, pou ke sa ta sispann antre gaz la nan etap sa a, koz popilasyon nan pwoblèm sa jodi a? Donk, kesyon sa, donk, malgre m pa yon jounalis, men la m ka di un peu de mots en ce sens. Bon, sa ke nou te kapab di otorite yo, se vre nan lòt peyi yo, nou wè kòman ke pa gen pwoblèm pou gaz. Donk, tout machin ap sikile trè byen. Men kòman fè nan peyi nou, e pou nou wè se pwoblèm gaz, bon, galon gaz ap moute wo de pri, ou wè sa m di w la, sa vin fè moun yo vin wè gaz la se yon biznis, menm si moun nan pa te antre nan biznis gaz la, pa rapò ke gaz la vin, pri a vin ogmante, donk tout moun oblije antre nan komès gaz la. Donk, pou mwen menm, sa ke m te kapab di leta, donk pran sa an chaj. Donk,